Tande, m pa gen pwoblèm avè w. Depi w tande pale de Jezi, w pase videyo a. Depi w wè moun k ap pale de Jezi, w inyore l. Ou pa vle tande pale de Jezi. Fò ta di Jezi te fè w yon mal. Ebyen, te m di w. Ou wè Jezi sa w ap inyore a? Jezi sa w pa vle devni sovè w la. Jezi sa w pa vle devni avoka w la. Ou gen pou w prezante devan l kanmenm, wi. Ou pa t konn sa w sezi? W ap prezante kanmenm devan l. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, yon jou gen pou prezante au jour du grand jugement devant le trône blanc, car tous les morts viendront, les livres s'ouvriront. Mais quand on cherchera, ha ha, si non w pa la, sa w ap fè? Ebyen, Jezi pral devni jij ou. Si non w pa nan gran liv la, si non w pa mansyone nan liv lavi a, Jezi ap ofri w kounye a k vle ba w lavi etènèl la, w ap inyore a. Si non w pa nan liv la, ebyen, l pral devni jij ou. Amèn alelouya lè sa ou pap ka plenyen lè sa ou pap gen. Bondye pa konn pran retrèt Bondye pa janm bouke Bondye toujou prezan e l pap janm pa la sa l di ak bouch li men l toujou ka akonpli l te m di w si w wè dosye pa w la pran tan tann tande. Tann avèk pasyans, paske Jozèf pa t annik vini pou l te fè eksplwa. Li te oblije tann on tan. Li pase on tan nan prizon, yo vann li kòm esklav, li pase on tan ap pase mizè ann Ejip, avan l te vin premye minis. Maten an, m pa konn ki pasyans ou gen, si pasyans ou kout deja. M pa konnen ki valè son k ap sonnen nan zòrèy ou paske w ap priye lontan vre. Ou ta dwe gentan jwenn delivrans. Ou ta dwe gentan, amèn, alelouya, delivre nan pwoblèm ou an. Ebyen, m vin di w maten an, Bondye pa janm prese. E sa l ap fè a, l p ap fè l pou lòt moun jwenn glwa. L ap fè l pou glwa non l. Li p ap fè l, amèn, pou lòt moun di si se pa t yo. L ap fè l, amèn, avèk fòs ponyèt li, paske Bondye pa janm bezwen èd nan men pyèsòn. Maten an, m vin di w pran kouraj. M vin di w gen pasyans, Bondye ap aji kanmenm. Gade sou aparans nou pa gade sou fo cheve, sousi, bagay sa yo, se pa yo menm ki. Bondye beniw homme de Dieu, alò nan kòmantè lan mwen wè bien aimé a mete pasteur mwen pa konnen reyèlman si se sal ye tout menm mwen salyew dans le nom de Jésus donk mwen kontan pou mwen rantre lakay ou jodi an poum fè kolaj avèk video la pou nou kapab fon ti deba biblik tou piti poum rezime bien aimé a diw pastè. Eske yon sèvant Bondye ka nan mete fo cheve e ou dil se pa fo cheve pa egzanp alonj, grèf e bijou donk ki ka fon moun pa al nan syèl e sa Bondye bezwen se kè sa vle di parure intérieure la jiska prezan mwen dakò avèw 100 pou 100 pastè men konsa tou gen yon otè ki di pa gen tèks san kontèks e chak tèks yo yo genyen e epòk yo. Y a pafwa gen moun ki fokis sou lalwa mozayik, alò nou pa ka di ki pa pou nou jodi an, men tèks yo y a pafwa yo gen kontèks yo e yo lye avèk epòk yo. Èske m ka di wi yon sèvant Bondye ka nan mete bijou, ka nan met fo cheve? Pèsonèlman pastè m ap di, yon moun k ap fè efò pou l ganye le syèl, li pa ka ap mete bagay sa yo paske la bible di nan 1 Jean chapitre 2 le verset 15 n'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde eske nou konn ki kote alonj grèf perik eske nou konn ki kote bagay sa yo soti eske Dieu te ne nou avèk bagay sa yo e sak fè bib lan di ti pay tou piti nou panse k pa anyen an se li menm ki pral sèvi yon chit pou nou pou nou pa wè wayòm syèl la ann fon ti gade byeneme nan 1 Timothée chapitre 2 le verset 9 à 10 men sa l di, Je veux aussi que les femmes vêtues d'une manière décente, avec pudeur et modestie, ne se parent ni de tresses, ni d'or, ni de perles, ni d'habits somptueux. Ban m redi l pou nou. Je veux aussi que les femmes vêtues d'une manière décente, avec pudeur et modestie, ne se parent ni de tresses, ni d'or, ni perles, ni d'habits somptueux, mais qu'elles se parent de bonnes œuvres, comme il convient à des femmes qui font profession de servir Dieu. Kisa l vle di? Ban m rezime l. Yon moun, m ta di yon fanm vètyez, yon moun k ap sèvi Bondye, yon sèvant Bondye, pa sipoze pèl la, se li menm ki rele zanno a. Ò, bon, m pa bezwen pale, lè y ap pale de ò, tout moun konn sa k rele ò, pou w pa dwe mete yon rad ki twò klè pou kò deyò ladan l. Sa vle di yon sèvant Bondye, byeneme, li pa ka nan bagay sa yo, li pa pou kretyen. Yon moun k ap chèche wout syèl, yon moun k ap chèche Bondye, alonj, perik, grèf, zanno,